chaje. Peyi men, peyi ap kraze nan men de jou an jou men, bagay yo vin pi di. Ou konprann? Sa w gen la, yon telefòn m ap pale avè w, yon telefòn nan men w, yon telefòn. Sa telefòn sa genyen? Ou pa tande yon peyi gen pwoblèm ladan l? M ap pale avè w, kiyès w ap ekri sou telefòn sa la? Kouzen m cheri, ou pa wè peyi a gen pwoblèm? Mwen m pa nan bagay sa mwen menm, m ap pale avè w, men telefòn ou avè m ou ye la. Ki bagay telefòn, telefòn kisa? Ah, ebyen telefòn nan kòb mwen te achte nan. Maestro, kòman w ye la gason m? Respè, frè. Kòman respè a? M ap ba w respè ou pa pran maestro. Ou pa konnen viris sa deyò la papa. Ki viris sa gason m? Pale m de li non. Kowona? Ah ah. Wi. Pale m de li, pale m de li. M pa konn kòman l ye, kijan l ye menm bagay sa. Viris sa li k ap ravaje lemond la brother. Li pa konn gran nèg, li pa konn malere, sa vle di se ou ki pou jere kò w. Men kòman m ka jere l? Deja pa gen lopital nan vil la la, pa gen anyen nan vil la. Sa vle di se sèl mwayen ou ka pran l se pa menm. Oubyen touse pou ta touse nan figi m, mwen gentan ba w distans deja. Cheri, cheri, fon ti kanpe lwen w tande bay yo. Ou konprann sa? Eh wi. Kijan menm, kijan w ka pran li? Fò w di mwen, m pa konnen l men ou k konnen viris la. Si m pral nan bò lanmè la, li pral mande pou m nan lave men m. Ou a vle di m kontramine? M pa di w kontamine non frè. Ah men. Men jis pran prekosyon. Men kòman m ka pran prekosyon an? A vle di pa bay moun lamen menm. Si w vle. Kòman si m vle a maestro? Bon se ou ki gen enfòmasyon yo. Ban mwen li gason. Mwen menm m ap tande w wi. Ban mwen li non gason. Ou genlè pa menm gen bon vwazinaj lakay ou pou ta fè nouvèl. Bon, ay sa wap di a, yon peyi deja pa menm gen kouran. Kote m jwenn radyo pou m fè nouvèl maestro? E ou k gen radyo lakay ou tande bagay la, aple mwen! Kèlkeswa nenpòt moun ou gen kontak la frè m, se lave men w. Lave men w. Savon, dlo, klowòks ou lave men w. Paske se yon mwayen, se sèl mwayen ou ka transmèt mikwòb sa, viris sa, ni nan bouch ou, ni nan nen w, ni nan zye w. Sa vle di gen anpil prekosyon pou fèt fè. Sa vle di la, tout moun an karantèn. Men, lè yo di karantèn nan, maestro, èske se 40 lane, moun ki nan 40 lane yo? M pa fin konprann mo karantèn nan, non. Èske w ka esplike m? Enfòme m non, silvouplè. Karantèn nan e lè w met moun nan yon kote ke se sèl li ki ka ret kote sa pou yo swiv li. Oh oh. Yeah. Sa vle di moun menm sa, moun tounen yon seri kounye a, y ap swiv moun kounye a. Kowona k fè moun ap swiv moun. Wi frè mwen. Mete w fou nan yon kwen. Men ou pale twò pre m tou man. Pran yon ti distans. Ou fò di m sa gason, mwen m pa konnen gason. Mwen menm kote w ap pale avè m nan la m tou pè w wi deja. Cheri ou tande bagay yo kanpe lwen ou menm. Sa w gen w ap avanse sou mwen. Cheri kanpe lwen pase kowona nan lari. Oh oh. Se an karantèn yap mete moun wi. Ou menm ki pral an karantèn e Ah mwen menm m pa avèw non mwen menm m ale mwen menm kowona nan lari tout moun dèyè m ale mwen menm m pa konn bagay konsa m ale kowona nan lari ou menm mesye gade oh apa mesye ap swiv mwen m ale mesye ah oh mesye kowona nan lari m diw wi mesye oh sa mesye sa gen nan kòm la m di kowona nan lari mesye. Bon e kontwòl bagay yo kòman bagay yo ye la non men de tout fason papa gèlè men shit fòk e bak pou m ta fè Bon se sa Oh sak pase la mesye kòman nou ye la Nou anfòm la Nou anprann Sak gen menm M pa ka ba w la men monchè oh Ou gèlè pa tande sak gen ou menm Kowona viris nan lari a m pa Moun se an karantèn Bon ou kanpe twò pre misye wi Kontinye ka Ou pa ka kanpe konsa ou wè Kowona nan lari m sot kwaze avèk mesye Fanfan la Lap esplike m Ebyen kò ou poko menm konn anyen wap pran san ou menm Ou konnen Ebyen kijan ou ka pran prekosyon kont kowona Ban mwen Ou pale twò Voye figi w lòt bò. Premyèman map pale avèk yon moun map met vizaj mwen konsa Epi dezyèmman ankò tou map toujou lave men m Epi twazyèmman ankò tou map toujou fè pwòpte nan zòn kote m rete e anndan lakay mwen tou, lè konsa m pap pran maladi an men. Epi lè fin ankò tou lè yon moun ap pale avè m, m ap di moun nan kanpe a 2 mèt. Ok ti pouchon wè apre de jodi a wè bagay sou moun sa ou toujou renmen kole sou moun nan m toujou di w sa sou moun sa kòmanse kite li paske kowona nan lari tout moun an karantèn èske w konprann sa m di la. An karantèn nan tou ban m di w an karantèn nan sa li ye. Karantèn nan Wi ou ka bwè ti alkòl ou ti sitou pou asosi. Men kounya m pa ka ba moun ladann. Non. Si w ap bwè ou ka vide yon ti gout yon kote pou moun nan si l vle l al bwè. Non bon ou di m pa ka ba moun nan. Non ou pa ka bay moun nan. Ou ka pataje yo di w.